534 moun nan live lan silvouplè si nou ka rekòde m rekòde m paske m pa kwè m ap kapab fè yon videyo pou m pale konsa pou m kapab monte yon live pou m pale konsa ankò. So mwen t ap viv avèk yon demwazèl. Banm desann pa rekòde live la. Mwen t ap viv avèk yon demwazèl so men foto demwazèl lan m ap ka mete l nan Foto demwazèl lan m ap ka mete li nan videyo ke m ap fè an. M t ap viv avèk yon demwazèl nan kay. Nou te anfème menm kay ansanm. Nou te anfème menm kay ansanm, nou t ap viv menm kote. Saïka, si w gen foto l, m pa gen foto mwen menm avèk li ankò. Nou t ap viv menm kote, demwazèl sa a rele Lafresa 69. Lapresa 69, nou t ap viv ansanm, nou te zanmi, nou te nan 2 chanm. Vin arive ke kote ke Lafresa t ap, t ap, li rele Lafresa 69 timoun, pou moun ki pa konnen, li rele Lafresa 69 sou TikTok. Vin arive ke kote ke mwen t ap viv avèk Lafresa, M te nan yon chanm, Lafresa te nan yon chanm. Epi Lafresa te nan yon kòl videyo yon jou avèk mennaj li. I don't know, avèk mennaj li. Li te nan yon kòl videyo. Epi nou te gen pou n al sòti. Nou te gen pou n sòti, epi li fin benyen, l ap prepare l. Li fin benyen l ap prepare l epi m nan chanm mwen pandan m ap parèt toutouni, manzè nan kòl videyo a ki kanpe epi men mwen k ap parèt toutouni. So, pandan tout tan sa, pandan tout tan sa, Lafresa, mennaj Lafresa oubyen nèg Lafresa m pa konnen te just ap rekòde l. Epi mwen menm m jis parèt toutouni nan yon kòl videyo. E moun ki wè videyo a deja ap gentan wè ke, moun ki wè videyo a deja ap gentan wè ke m just ap parèt nan yon telefòn, m pa menm konnen anyen. So, anpil moun ap pataje videyo sa ban mwen, se kòmsi yo wè ke m ap ouvri pye, m ap fè yon bagay ki wrong nan videyo a. Pandan ke nou wè trè byen ke mwen just ap parèt tèt mwen bese nan yon telefòn kote ke videyo a sou kwafez lan epi mwen menm mwen jis ap parèt. E sa ki pi di nan istwa a, se pandan ke mwen pa viv avèk demwazèl la ankò. Se pandan ke vin gen yon diskisyon ki pase antre nou, amitye an kraze, se lè sa li chwazi voye videyo sa ban mwen. E li voye l ban mwen, li di m ke si tout fwa videyo sa ta pran lari, pa konnen ke se mwen menm ki voye l, ki pibliye l, paske se moun m te nan kòl videyo avè l lan ki just voye l ban mwen, li menase m avè l. Kòman nou konprann sa? Kòman nou konprann sa? Pou moun nan se pandan ke li pa zanmi w ankò, li chwazi voye l ba ou. Videyo toutouni pa anyen sèt, men mwen gen yon pakèt moun ki konnen m, mwen gen yon pakèt moun ki konnen m sou TikTok lan. M gen yon pakèt moun ki konnen m sou TikTok lan. Imajine w ke pou m just rete yon bon jou epi pou m wè videyo m ap sikile. Kòman videyo m ap sikile? Kote ke mwen just parèt toutouni avèk yon telefòn nan men m devan yon kamera. Epi tout moun nèt gentan ap di w ke wi, si w konn zen Flordarissa, si w sesi, si w sela, si w se lòt bò. Sa te ka rive tout moun, men anpil moun, anpil moun rayi m, m pa konnen poukisa. M pa konnen poukisa, pou yon rezon, pou yon lòt, m pa posede anyen mezanmi. M pa posede anyen. So, deja nan lè sa mwen wè nenpòt 5 a 6 moun voye videyo sa ban mwen kote ke moun yo ap di m konsa videyo pran lari, videyo pran lari, pandan ke m p ap fè anyen mal nan yon videyo. Pandan ke m p ap fè anyen mal nan yon videyo, mwen jis parèt avèk yon telefòn toutouni. Wi, se rezon sa, se paske nou te twò alèz. Nou te alèz anpil. Nou te alèz anpil, nou te alèz anpil, anpil, anpil. So, mwen just ap soti nan chanm mwen epi m ap pral nan chanm li, m ap di l, fè sa, eben m pral benyen wi. Eben m pral benyen, degaje w fini. Epi se pandan m ap parèt, li di, woy, Larissa m nan kòl videyo, voup, m pete kouri. E m pa ko wè videyo a. Yeah, yeah, m poko wè videyo a, men anpil moun voye l ban mwen, men m konn videyo a te la, paske se aprè m pa byen avè l, se pandan m pa byen avè l, se egzakteman nan moman ke nou gen konbyen mwa nou pa pale, se aprè ke li chwazi rele m nan telefòn pou l di m si videyo sa ta pran lari yon jou, pa konprann ke se li menm ki pibliye l. Li di m pa konprann ke se li menm ki pibliye l, se nèg li t ap pale avè l lan ki just ap fè l menas. Men sa m pa t ka konprann, kòman fè se pa ou menm ki parèt nan yon kòl videyo epi pou nèg la just ap fè w menas avè l. Poukisa timoun? 4 moun nan live. 534. Poukisa? Kòman nou t ap konprann sa? M pa t kache anyen, li rele Laflesa 69, m pa t ap fè anyen ki wrong. Nou tout nan ka tag li, nou retag li, nou retag li ankò. Li rele Laflesa 69, m pa t ap fè anyen ki mal, se soti m t ap soti nan chanm li epi m just parèt nan chanm li tèlman nou te alèz, m parèt toutouni epi m jis parèt nan kòl videyo a konsa konsa. M pa t ap fè anyen ki wrong. Dalisa. Yeah. Ou konn tout sa wè? Yeah. M mete m nan pozisyon, m pa talè wi Kedo cheri. M mete m nan pozisyon, m pa frekante anpil moun. Paske anpil moun vle wè m nan yon kondisyon konsa sou rezo an. Anpil moun vle wè m nan yon kondisyon konsa kote ke pou nik mwen pibliye, kote ke pou m nan zen, kote ke pou m nan tout bagay. E moun yo konn menm chache kreye zen pou yo kòmsi pale de mwen. Kisa m fè nou? Kisa m gen ansanm avèk nou? So, kisa m gen avèk moun? Kisa m konn fè moun ki mal pou nou rayi m, pou nou just rete, nou just wè m sou rezo a konsa, just yon tiktokèz parèy nou epi pou nou just rayi l? Poukisa? Se parèt mwen parèt, m pa konn anyen nan videyo a, m pat janm konn si te gon kamera, m pat janm konn si fi a te nan kòl videyo, se parèt m jis parèt epi m parèt nan telefòn nan tèt mwen bese, epi m jis di konsa ke Laflesa benyen m pral benyen wi epi n ap pale m just parèt. Epi lè l di m li nan kòl videyo m voup m pete kouri. E moun nan tèlman mechan, yo pibliye videyo a, yo tèlman mechan, yo pa menm mete pati kote m kouri an menm. Kounya pou tout moun kòmsi y ap just ap tag mwen, yo gen zen, yo gen zen. Pandansetan se pa devan yon telefòn m rete a pwòp konsantman m, m ap griyen, m ap fè de seri de tenten. Tèt chaje bebe. Sa te ka rive tout moun, si w alèz avèk yon moun, li ka nan telefòn, epi w ap parèt nan chanm li, sa te ka rive nenpòt moun. Mwen. Hello, pa pral di yon bagay wi. Sa m kapab di w, fòk ou remake, fòk ou konnen kounye a ke w pa gen chans. Chak moun ou pran w mete nan kòlèt ou, pran pou zanmi an menm tan pou mwen di w toujou gon tenten k pase ansanm avèk yo. Aprann viv a tèt ou kounye a baz. Aprann, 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 aprann fè tèt ou zanmi. Eskize m wi, mwen monte sou live lan, koz Daïsa se zanmi m li ye, nou zanmi lontan. M konn Daïsa trè byen. E dayè, lè annik fin fache a demwazèl lan, yo t ap viv nan menm kay, li fin kite kay tifi an, tifi an voye videyo an ba li. Pwoblèm mwen genyen, poukisa se lè nou fache an, voye videyo a ban mwen, w ap di m si videyo a pibliye, se pa ou menm ki pibliye l, kiyès ki pibliye l? E sa fè wè lè yo mouri mal lan, ou pa di podyab pou yo. Paske Daïsa pa t gen anyen ansanm avèk ou. Nou te zanmi yon bagay jis pase. So, yon bagay annik pase, ou pran videyo tifi a, ou pibliye l. Okontrè, si se nèg lan ki te fè videyo tifi a, ou te gen dwa di, cheri pa fè sa non, moun nan te zanmi m. Ou pran videyo moun nan, pa pibliye l, pa fè sa, delete li. Ou menm ankò, gwo makrèl, ou pran videyo tifi a, ou fè pibliye l. E sa fè wè lè yo touye yo a, ou pa di podyab pou yo. Ou pa di podyab pou yo. Paske mwen menm mwen te konnen lè videyo a, lè manzè fè videyo a. Daïsa voye videyo an ban mwen. M di fè manzè siprime videyo an. So, gade kounye a, jodi, jounen jodi a l pran videyo tifi a pou l sal imaj tifi a. Yeah, touye ladan l tou. Paske ou pa fè moun nenpòt bagay. Nou pa fè moun nenpòt bagay. Ayisyen panse jis pou ti popilarite ou chwazi sal imaj tifi an. Poukisa? M pa t gen, m pa t nan anyen ki wrong nan yon videyo, mwen jis ap parèt, li rele Laflesa 69. Si moun nan ap plumen avèk nèg li nan telefòn, w ap plumen avèk li nan telefòn, ok. Tifi an sa l gen pou l wè nan sa. Ou pran videyo tifi an ou mete l nan lari an. Ah, li pa gen. Gen nenpòt 50 moun ki voye yon videyo ban m yon sèl jou swa. Sa pa bon. Videyo m pran lari, videyo m pran lari kòmsi se t yon bagay mal m t ap fè nan yon videyo. Manzè raz avè sa l fè a monchè men. Epi tou kòman fè se pandan li pa byen avè w lan, li tankou sè nou te ye. Kòman fè pandan li pa byen avè w lan li pi bagay lan pi pran lari. Pandan ke nou zanmi, nou zanmi tout sa m genyen se pou ou. Pandan ke nou zanmi, nou renmen lòt, m pa janm fè w anyen ki wrong, m pa janm depase limit mwen nan fè w desann. Yo, e youn nan rezon mwen menm, m pa ka, m pa, m toujou ap pran pou Darissa, paske m konn Darissa fen e byen. M konn Darissa p ap fè moun nenpòt bagay. E manzè, manzè pa moun, manzè pa moun. E sa fò Darissa annik èlmi avè l, yo di pa fè èlmi pou moun. Mwen menm tou pa vle wè manzè tou. Paske m konn wè kisa l te konn ap fè Darissa. Kounya la menm nan l pran video tifi a l mete l nan lari. Moun nan voye l ban mwen, l di sa se pa zanmi w lan, m di oh, kounya lè Mari di Darissa sa, m di sa k pase? Kisa kòmsi malgre m toujou pa nan afè moun, malgre m pa nan seri de bagay moun yo toujou Ana Montero chérie, la fresa, ou konn kòman m ye Ana? Ou konnen ke m t ap viv avèk la fresa deja. Ana, la fresa te nan yon kòl videyo avèk yon moun, kote ke m ap soti nan chanm mwen an, ou konnen chanm mwen an te fas a fas ansanm avèk li. Kote ke mwen t ap soti nan chanm mwen an, epi m al nan chanm la fresa, kote ke la fresa nan kòl videyo avèk moun nan, mwen menm mwen just ap soti nan chanm nan, m just parèt. Mwen jis parèt mezanmi, mwen jis parèt, mwen nan telefòn nan, m pa konn si gen kamera la, mwen jis parèt. Epi parèt m parèt, voup kòm parèt. La fresa di m, Darissa m nan kòl videyo wi, epi m voup m pete kouri. Di woy la fresa w nan kòl videyo ou pa menm di m sa, ou wè m ap antre nan chanm nan, ou pa menm di m ke w nan kòl videyo menm. But sa te rete, sa te kanpe. Li di m moun nan pa wè m. M pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm moun nan pa wè m. Se pandan ke mwen pa byen avèk la fresa ankò, nou vin nan yon diskisyon, nou pa pale ankò mwen nan limit mwen, la fresa rete nan limit li, se lè sa la fresa ekri m nan telefòn mwen, la fresa mete m sou kòl videyo avèk lòt moun, avèk yon demwazèl ki rele Rosa la Barbie sou TikTok lan, li di konsa ke Darissa si yon jou videyo sa ta pran lari, se pa mwen menm ki pibliye l, se moun nan ki pibliye l, paske moun nan fè ap menase m avèk videyo a. But m di kòman fè yon videyo ou pa parèt ladann epi moun ou ap menase w avè l? M pa, kòmsi mwen menm m pa konn ki rapò mwen gen avèk moun nan. Eke manzè te rayi w deja. M pa konn pale a moun nan. Manzè te rayi w Darissa w konn sa. Manzè rele nèg ou l al bay tripotay sou ou, e sa k fè te gen zen. Non, non Darissa, fò di manzè rayi w, rayi w e detwi l bezwen detwi w. E bezwen l bezwen detwi w, li rayi w. Manzè rayi w. Period. Tripotay sou mwen. Gen bagay ki pa bezwen repete pou mwen. Non, pa de kesyon de gen bagay ki pa bezwen repete non. La e videyo ki nan lari wi. So, gen bagay ki pa vin pran pou li, pa vin pran pou tifi a, pa fè m sa. Pati videyo a, ann rete nan pati videyo a. Gen bagay ki pa bezwen repete pou mwen. E vre, li pa gen dwa pran pou tifi a, m pa nan bagay sa. Gen bagay Yeah, basta, basta, Chacha, basta. Lè m zanmi avèk yon moun, m zanmi avèk li menm chyen devan pòt lakay. Kriye la, y ap mete devan moun. Pa kriye, bebe, pa kriye, pa kriye. Darissa, pa kriye, pa fè sa, non. Pa kriye, baz. Darissa dwa e kriye la, y ap mete live la, pa fè sa. Darissa! De chak grenn bagay yon moun di de mwen, si se pa moun nan antouraj mwen k di. Darissa pa kriye, pa Darissa pa kriye, manmi, pa kriye, banm di se pa ou fè sa, bebe. Banm di pa kriye, bebe. Pa kriye, baz, because lè w kriye, lè w kriye, Mezanmi, mezanmi, fon ti silans. Fon ti silans pou m di sa m pral di a. Fò m pa prese, fon ti silans. Pa kriye, bebe. Mezanmi, fon ti silans, fon ti silans. Pou sa m pral di a, m pa prese. An Darissa, ou pa bezwen kriye, ok? Sa deja rive. Yeah, sa deja rive. Gwoup w ap pale, gwoup w ap pale, yo lage videyo a. Yo poko lage videyo a. Jiska prezan, yo fè screenshot la, yo lage. Yeah, So, yeah. Yo, ou wè la, wè pandan w live la la, gen moun k ap record ou, voye w nan gwoup la. Yeah, just kalme w. So, analiz mwen menm m ka fè de videyo sa. Mesye. Videyo m ap gade a, ok? Darissa, Darissa, tande, tande, tande. Nou pral fè analiz, nou pral fè analiz, nou pral fè analiz ki trè senp, ok? Videyo m ap gade a, Bebe, sispann. Si moun sa ki rekòde videyo a, se nan videyo call li te ansanm avèk yon moun, li ta sipoze parèt ladan li. Si w ap gade, li pa parèt nan videyo a. Parèt nan videyo konplè a, m kouri ladan, m kouri lè m tande. Tande, tande, tande. Tande, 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 tande sa m ap di a Darissa. Analiz m ap fè. Videyo a, moun nan te gen yon telefòn nan men l. Li mete telefòn nan kanpe, l ap rekòde tout sa k ap pase, otomatikman ou parèt li pran w. Men se pa nan videyo call, se pa moun li te nan videyo call la ki rekòde videyo a. Si se moun li te nan videyo call la avèk li a, li menm li t ap parèt ladan l, li t ap parèt nan videyo a. Ok? Ah, sa se di a. Fè analiz la byen. Fè analiz la byen. Ok? Moun nan rikòde w. Li rikòde w. Li konnen w anndan kay la. A nenpòt kèl moman ou ka parèt toutouni, li te mete yon bagay ap rikòde w. Ok? Mwen menm se analiz pa m. Si se moun li te nan videyo kòl la avèk li, li menm li t ap parèt ladan l. Ou konprann? Li t ap parèt nan videyo a tou. M ap gade l la, se sèl ou menm ki parèt nan videyo a. Pa gon moun ki parèt ladan li. Sa vle di moun nan te mete yon lòt telefòn la, l ap rikòde w, sa nenpòt moman ou ka parèt nan chanm li an toutouni, li rikòde w jan w ye a. Sezi bagay sa nan. Non, gèt mesye. Mwen menm, sa m te ka di w kriye pa sa k ap rezoud anyen. Rele se pa sa ki pral rezoud anyen. Jiska mwen paske lè moun nan jwenn pwen fèb ou, li fè sa l vle avè w. Jis pa moutre moun pwen fèb ou. Li pase, li pase. Sa te ka pase tout moun. Ok? Sa te ka pase tout moun. E ka wè kounya la videyo ap pale, ap pale, don pou yon ti tan, moun pral bay sa vag. Non, tout tan moun yo pral pale de sa, ou konprann? Pou yon ti tan moun pral bay sa vag, pa gen anyen ki efase nan se vre. Paske se videyo m ki nan lari. Videyo m nan lari kote ke m pa janm ak pou m nan yon sitiyasyon konsa. Si se yon bagay ke m konnen m te fè avèk yon moun avèk pwòp konsantman m ki nan lari, m pa t ap bay tèt mwen pwoblèm. Paske m konnen m te fè l, m asime sa m fè a. Men se pandan ke m pase tout tan m pa nan bagay sa yo, m pa nan jan de bagay sa yo, epi se kounya pou videyo m ap pran lari. M te jis zanmi a yon moun, m parèt sanzatann nan yon kòl videyo l ap fè, epi m pa zanmi avè l ankò, li rele m nan telefòn, li di m si toutfwa videyo a pran lari, e pa li menm ki poste l. Epi jodi a, videyo m pran lari. Mesye. Kote m parèt, kote m jis parèt. Oh, m sezi konsa. M sezi. Jiska prezan, moun yo ap mande nan gwoup la pou yo lage videyo a, mèt gwoup la pa vle lage li. Bon, li di si w ap joure l, l ap lage gwoup la, l ap lage videyo a nan gwoup la. Gwoup sa gen 78 741 moun ladan l. Ki gwoup li ye la, Splash? Li rele, gwoup la rele Haitian, Haitian Pie. Li gen 78 741 moun ladan l. Li di pa lage l, because moun nan gen fanmi. Li poko lage l, li pa lage videyo a. Li poste screenshot, li pa lage videyo a. Videyo a pa anyen non mezanmi. Videyo a se jis kote mwen just kanpe m ap pale a ti dam nan wi. Ap kanpe.